Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi n tande vwa sa, nou gentan konnen se Sorine Aktivite ki nan kay la. Fò m di nou, sa fè bon de 3 jou, bon de 3 mwa nou pa jwenn videyo nan men mwen. Men jodi a la m deside rekòmanse ankò pou m ban nou videyo. Fò m di nou mwen pa nan peyi mwen. Depi m di m pa nan peyi mwen, nou gentan konnen mwen pa Brezil. Epi tou mwen pa Touga. Depi m di Touga, gen anpil moun k ap gentan konnen de ki peyi m ap pale. Paske nou konnen gen yon seri de, gen peyi ou ye kounye a la fòk ou fè rezèv, ou pa ka pale bagay yo jan ou lonmen non peyi yo konsa. Paske gen yon seri de pwosedi e pwosesis ou nan yo, fòk ou kapab gade kèk bagay. Ebyen oke, kounye a la nou tounen ankò pou n jwenn videyo, pa bliye kòmante e kite mesaj, di men sa w ta renmen nou fè. Lè sa a w ap jwenn tout bagay yo bèl e bèl ankò. Yes, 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 nou la. La a, se nan makèt m ye la, m te vin achte kèk bagay la, m tou pwofite fè videyo a la. Nou pral pale, nou konnen nan moman la, Brezil, Chili, bagay yo vrèman difisil pou moun vin nan peyi sa yo. E pa gen vòl, yo pa bay viza. Nou konnen, yon seri de bagay depi Ayisyen nan yo ap toujou genyen ratman. Lè fini ankò, nou konnen nèg sa yo se mache nwa yo renmen fè, fè lajan, se sa k fè bagay yo fèmen la. Nèg yo vle fè 300, 300 sou 100. Nèg yo pa ta renmen pèp la vwayaje vre. La nan zòn sa la, se yon zòn ki ka genyen apeprè 45 minit a kote m rete a. Pase ki jan l ye, pase gon lekòl lang, gon lekòl anglè ki yo bay kou, yo bay kou pou moun ki pa pale anglè. E ou konnen, peyi sa yo, depi w nan yo, ou pa pale lang peyi a, ou tankou se yon egare, moun ap pale avè w, moun nan gen dwa di l pral touye w, ou menm ou la, ou pa tande anyen. Tout sa nan, gen anpil bagay m tande, gen anpil bagay m tande, men pou kapab demare pi byen, fòk ou pale lang peyi a. E sa k fè, yon moun ki genyen nan rèv ou vwayaje, pandan w Ayiti, pandan w nan kenenpòt lòt peyi a, si w Brezil oswa Chili, ou pral nan yon peyi kote yo pa pale espanyòl, oswa yo pa pale pòtigè. Si se nan yon peyi ou prale kote yo, nan zòn sa yo pale franse, aprann franse. Si nan zòn kote ou prale a, yo pale anglè, mete yon ti anglè sou ou a 50, 60 pous. Si nan peyi ou prale a, se arab yo pale, mete arab sou ou. Si se mandaren yo pale, tankou Lachin ou prale, mete bagay sa yo sou ou. Si se Japon ou prale, mete lang japonè sou ou. Pase, lè w rive pou kapab ka defann ou nan yon pakèt bagay. Tankou peyi sa yo, lè w nan yo, lè w pa pale lang peyi a, gon seri de avantaj ou p ap ka jwi vre. Tankou ou gen dwa rive nan yon travay la, y ap pale avè w, ou pa tande, tou senpleman sa yo ba w fè a, se li w ap fè. Men ou te kapab pèse pi rapid si w te pale lang lan. Men, pliske w pa pale lang lan, ou fè plis reta nan pòs kote w ye a. Ebyen, sa k fè mwen menm tou, m pa gen bon anglè sou mwen, men si yon moun pale avè m, m tande, lè pou m reponn, sa m gen kèk difikilte. Jodi a se 4 desanm, kisa k gen? M t ale nan zòn nan, m t ale nan yon lekòl, m enskri, m pran, m bay tout enfòmasyon. M te deja enskri depi m vini isi an mas, m te deja enskri depi an me. Potko genyen klas. Kounye a se kounye a k pral gen klas. Yo fè klas yo online, lè fini yo fè li an prezans. Tankou mwen menm, m ap pran li online pito. Paske pa rapò a kote m rete a, li twò lwen pou mwen, m pa gen machin, e bis pa pase la tou, pase bò isi a, bis pa fè highway. Bis pa fè highway, bis yo fè anndan vil yo, yo pa fè highway, e sa k fè lè fini pou pran Uber, pou m soti lakay mwen, pou m ale la, fò m ta peye 40, 45 dola. Ale 45 dola, tounen w gentan nan 90 pandan 2 fwa nan semèn nan. Paske kou anglè a se 2 fwa li ye pa semèn. Imajine w nan 2 jou ou peye 90, 90. Ou gentan nan 100, 100 konbyen dola. Se sa k fè m ale, m ap pran online pito, e m ta ale, m pran tout enfòmasyon, m gentan enskri, m kite tout kòdone mwen. Epi, nan jou k ap vini yo la, m gen pou m tounen pou m al pran liv. Lè fini, avantaj ki genyen nan lekòl sa, si w pa genyen aparèy elektwonik, lè m di aparèy elektwonik lan, si w pa genyen tablèt, ou pa genyen laptop, y ap prete w yon laptop pou 6 mwa. Pou 6 mwa, pandan premye 6 mwa nan kou a, y ap prete w yon laptop pou kapab swiv kou a lakay ou, pandan ou menm ou pral achte yonn. Konsa tou, m pa konnen apre 6 mwa si y ap reprete w l ankò, si w ap kontinye kou a. Men se yon seri de avantaj yo bay. Dayè kou a ou p ap peye. Tèlman y ap achte frigo, y ap achte frigo pou aprann. La a se deyò m ye nan yon mall pandan m te soti nan lekòl la, m tou pase bò yon mall. La a se yon mall ki genyen, m te anndan mall la, apre sa la a se deyò a. La a se tankou se yon plaj li ye, men se yon estasyonamento. Estasyonamento pou moun ki pale pòtigè. La se yon estasyon kote yo met machin, se yon pakin. Yon pakin li ye. La a. Men ni. La a se kote ki genyen bank, ki genyen restoran, ki genyen gwo bagay. Kote pou kapab enjoy, gen kazino, gen tout bagay. Fò m di nou se yon bèl bagay. E, fò m di, paske mwen menm, m se yon nèg, m vwayaje anpil, e pa djòlè m ap fè, mwen ale nan yon pakèt peyi. M fè kontinan ewopeyen, m fè kontinan Afrik. M t ale Angola, m fè 2 jou Angola. Apre sa, m ale Lafrans, m ale Espay, Pòtigal, m te rete Pòtigal menm. Fò m di nou, bò isi a, kote m ye kounye a la, se de bagay diferan. Fò m di nou, yo grann pwisans vre. La a, yo grann pwisans vre. Men nou konnen anpil bagay diferan e ou te mèt tande tout peyi sa m ale yo. Brezil se yonn nan peyi, sa li vre, m pa gen dwa pale peyi sa mal menm. Paske se yon peyi menn, tout avantaj ou jwenn yo, lòt peyi yo pa jwenn yo konsa. E menm si w ta jwenn lòt avantaj nan lòt peyi yo pa menm jan, fòk ou soufri anvan w jwenn yo. Men Brezil, m pa pral ap di Brezil non, m ap annik di Bre, m ap annik di B pou nou kapab. B se yon peyi, depi ou ladan l, ou tou gen rezidans, depi ou menm kote ou rive a, ou tou gen rezidans, ou tou gen tout papye lopital, ou tout afè w. Men lòt peyi sa yo, pou yo ba w bagay sa yo, w ap soufri anpil. E m gen videyo m pral fè tou, m pral, lè m te fenk rive bò isi a, gon seri de bagay èd yo te konn ap bay. Lè m ale pou m al pran yo, yo pa ban mwen yo. M pa konn pou ki rezon. E bon, sa fè m ap toujou renmen B toujou. Epi ou menm ki Ayiti, ki Repiblik Dominikèn, pataje. M pral ban nou anpil, anpil videyo. Si nou pa t gentan kite Ayiti anvan, paske nan moman la li vin vrèman difisil pou antre Brezil, Chili. Pa okipe moun k ap di nou viza fasil, tikè fasil, avyon, tout se may. Nèg yo bezwen vin pi rich, y ap fè plis kòb. Men m pa ka blo moun, e sa k fè m pa fè ajans, m pa fè yon seri de bagay. Paske depi w fè ajans, w ap bay manti, w ap pran lajan k pa pou ou. Monchè, bagay yo p ap bon. Baw! Abone, pataje, kite yon like, epi n ap wè w renmen sa k ap fèt la. N ap fè plis videyo pou ou. Nou prale nan makèt, nou prale tout kote pou n ba ou videyo, e n ap vin avèk tout enfòmasyon tonbe sou Brezil, Chili, zòn sa yo pou w kapab.